Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun mezanmi nou branche Meli Melo News. Jodi a la nou vin fè w fon ti tande Guerrier Henry ki tap fon ti pale sou dosye ansyen senatè a ke yo boule Laboul 12. Ki soti tweet lan pou di ke Bisrèt mouri, yo boule Bisrèt e se te on alye Toto. Lè enfòmasyon sa vin jwenn mwen, menm kote a m rele zanmi an. Epi Zanmi an di m, men kote l jwenn enfòmasyon an? M di zanmi an, a, kote w jwenn enfòmasyon an pa kòrèk. Kounye a, lè m al tcheke lapolis tou, lapolis gen menm enfòmasyon an. Kounye a, lè m ap di lapolis, men ki okenn fè gen enfòmasyon sa a? Lapolis di m non, se paske lè senatè a mouri, bandi yo pran telefòn nan. Se sa mwen gen kòm premye liy enfòmasyon. Lè mwen pale avèk de moun, m di men, kijan Bisrèt te fè nan machin nan pou kont li? Yo di m non, Bisrèt te genyen yon moun ansanm avèk li, men l te genyen pou l te pase pran chofè a nan Gresye pou l te rantre nan vil Okay. Efektivman, Bisrèt ap rive, l vin pantan sou mesye yo. Mesye yo ouvè kout zam sou li. Lè yo ouvè kout zam sou misye, remake machin nan al frape nan yon mi. Lè nèg yo rive, yo pran pi fò sa k te nan machin nan, epi alafen, yo mete dife sou li. Nèg yo met dife nan machin nan, yo boule Bisrèt ak tout lòt moun ki te ladan l yo. Yo boule Bisrèt ak tout mesye ki te akonpanye l la. Gen moun ki di m se Ronald oubyen Romel, malerezman m pa gen tan verifye sa. Mwen menm kisa m ka di nan kesyon sa? Jodi an kesyon gang an Ayiti a, m pral tape tèt mwen la avan. M ap tape tèt mwen. Se vre ke m toujou mande ekskiz, m mande padon. Men, lide ke m te pale de gang nan, se paske m te konn fè gang pale. Se paske m te toujou kwè ke sa m ap fè an li ka bay de eleman de solisyon, li ka bay de repons avèk jan nèg yo te konn ye a. M mande peyi an padon paske m te konn fè pwomosyon pou bandi. Fè pwomosyon pou bandi vle di tou senpleman bay bandi mikwo. Mwen panse ke m te fè yon gwo erè lefèt ke m te konn bay bandi tou pale. Lefèt ke tou m te konn pale de bandi. E gen de zanmi ki te di m, monchè, si w inyore gang nan, ou inyore bandi an, l ap detwi de pa li menm. E m vin rann kont sa. Mwen vrèman regrèt e dezole pou sa. Paske kisa bandi a bezwen, kisa gang nan bezwen, li bezwen espas medyatik pou l vann tèt li. Se sa k fè sa te rive yon sèten tan, m pa janm pale de kesyon bandi ankò. Bandi an sa l bezwen, li bezwen pwomosyon. Plis pwomosyon pou bandi, se plis lòt ti jèn gason ap antre nan gang. Kòm gen de nèg ki toujou pale de bandi, mwen menm, mwen te konn fè l e m wè sa l fè. An lye plas li fè byen, se mal ke l fè. Mwen menm, m fè de lòt chwa. Se sa k fè m di sa. Mwen gen yon moun mwen ki nan komisyon dezarmeman. Lè lanmò 100 jou pran enspektè Lalo, li koupe pwanyè l, li mete l sou vant li epi l tire. Misye di li menm, kounye a, li pa bezwen jounalis ankò ki pou kapab fè pwomosyon pou li, lè l fè zak li, li ka pwomot li pou kont li. Sa vle di ke bandi a an kèt de pwomosyon. M ap gad yon gwoup gang Kanaran ki fè videyo. Sa vle di ke nèg yo ap chache pwomosyon e chak fwa yo fè l, yo atire bokou pli de jèn vin antre nan mouvman an. Mwen menm, enkonsyamman, m te antre nan lojik sa a. E te gen de zanmi nan laprès ki te toujou di m, monchè, mwen menm m pa konseye w bay bandi pale. Kite nèg yo. Fè blakawout sou yo. Okontrè, si gen de enfòmasyon, pataje l ak lapolis. Monchè, mwen m pa t wè l konsa. Paske m te toujou panse e kwè ke lefè ke yo pale, Leta ka konn sa yo vle, Leta ka konnen pozisyonman yo kote yo ye, enben l pa bay anyen. Mwen m panse ke sa, mwen fè yon gwo erè. E sensèman, mwen vrèman dezole pou sa. Ok, m vrèman dezole paske lobjektif se te pa sa. Premye nèg ki bay nèg a zam pale piblikman, m sonje se te apre lanmò Ti Kenkenn. Lè sa e te nan Zenith nou te ye. Lè sa e te Louko. Mwen menm, Anèl pale nan mikwo m plizyè fwa. Premye entèvyou Anèl fè se avèk mwen menm, Anèl Joseph. Ti Lapli m pale avè l plizyè fwa. M pale avèk Christa, m pale avèk Barbecue, m pale avèk Lanmò 100 Jou, men Lanmò 100 Jou m te pale avèl, se paske m te bezwen gen nouvèl e misyonè yo. Men, bandi an renmen pwomosyon. Bandi an, li renmen pwomosyon. E m panse, mwen menm sa, yo p ap jwenn yo nan Boukante Lapawòl, yo p ap janm jwenn yo sou Alo Henry paske mwen santi lè sa a ou rann nèg yo pi pwisan e ou atire lajenès vè le banditisme. Paske nèg a santi ke gon atansyon ki bay la a e ki pa bay lòt kote. Vrèman dezole, mwen vrèman dezole, m regrèt sa. E m panse ke n ap konprann, e m pwomèt nou ke n ap eseye gade bagay la yon lòt jan pou n kapab avanse. Antouka, se sa l ye, se ke Bisrèt li pèdi lavi l nan kondisyon ke l ye a, men m tou di nou sa tou. Jan nèg yo vle prezante Bisrèt la, li pa konsa vre. Dayè, lè m pale avèk yon ansyen chofè Bisrèt, e misye di m machin Bisrèt ap kondwi a, se yon machin ki te deja an pàn deja. Ok? Machin nan se yon machin ki te deja, machin nan pa t yon machin blende, misye ap vin pantan sou nèg yo, nèg yo. Yo tire sou misye. Misye pèdi ekilib, li pran bal, li pèdi ekilib yo. L al frape nan mi an, si w ka remake w ap wè èrbag machin nan soti. Epi, nèg yo rantre, yo pran tout sa k te nan machin nan. Epi, yo boule tou de mesye yo ak tout machin nan. L'œuvre de Ti Makak. Mwen m panse ke sa a se yon krim ki pa gen parèy, ki pa gen sans, e jodi an menm kadav ou pa ka jwenn. Tou sa se pou m di kisa? Mwen regrèt ke mesye k ap viv Taraz yo, anpil ladan yo kwè e di yo se gran nèg. Mwen m panse ke jodi an fò nèg yo kòmanse reflechi. Ban m ba n kèk chif pou n ka alèz. Chif yo, se pa de chif ke m ka di w klèman ki konfime. Lè m di w konfime a,